Ok, so, n ap salye chak grenn moun, ann di, ki nan lakou Losmina ki sot swiv yon bèl rankont foutbòl ki opoze, ann di, Wach Wach de Italia anfas avèk ekip La Rose Buenos Aires. Nou ansanm avèk kapitèn ekip Italia ki, ann di, sot fè yon viktwa la. N ap di kapitèn nan bonswa, kòman sa te ye? Bonswa, nou trè kontan paske nou fè viktwa e nou trè kontan tou avèk fanatik yo e avèk tout sipòtè ki te vin sipòte nou. E si w ap voye yon mesaj bay dirijan, ann di dirijan Wach Wach yo, dirijan ekip ou an epi fanatik yo tou, kisa l t ap ye? Bon, m t ap toujou swete yo bon kouraj e bon match e fè plis efò tou e paske jwè yo ap panse pou yo. Ok, si gon ekip anndan konpetisyon, yon ekip anndan tounwa ke ou ta renmen evite, ou pa ta renmen rankontre ansanm avèk li, ki ekip li ye? Baltimore FC. Ok, pou ki rezon? Paske nou soti menm kote. Ok. Nou di mèsi ansanm avèk kapitèn ekip Wach Wach la, ou pa bay moun yo non w? Non pa m se James. Ok. Mèsi, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou James, bon bagay, kenbe la, bon bagay. Ok, so nou nan lakou Losmina la, nou sot swiv yon bèl match foutbòl ki se, ann di Wach Wach de Italia ansanm avèk ekip ki rele Buenos Aires an. Nou ansanm avèk, dizon, kapitèn ekip lan, ou dimwens dezyèm kapitèn ekip lan, n ap di bonswa. Bonswa, bonswa frè pa m. Ok, kòman sa te ye pou ou? Non, sa te vrèman di paske nèg yo vin avè m pou m jwe, paske m pa jwe ekip la vrèman. Se yon konkou m vin pote, men nan lè yo vin pote m nan jè a, li twò ta, men ekip la gentan fè, li pran defèt la, li pran nèt. Ok, si, etan done ke ekip ou an li fè yon defèt la, sètadi li elimine nan konpetisyon an, e ann di si w gen yon mesaj w ap voye pou fanatik yo, ou dimwens kòm, ann di pou dirijan ekip yo, sa l t ap ye? Non, tout moun k ap gade match la, sa k te vin gade, sa k pa t ka vini tou, m voye yon gwo kout chapo pou yo, epi ekip ki bat nou an tou, nou ba yon gwo kout respè pou yo paske se nan yon dènyè etap kote yo rive la, se nou ki ta pou pase, men yo pase, gras nou di Bondye mèsi pou yo. E tout fanatik yo nou di yo kouraj, lòt ane n ap pran. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Se te yon plezi pou m te ansanm avè w. Bon bagay. Anfòm. E ann ale, ann ale. Nou ap kontinye. Nou wè 2 bèl medam la, 2 fanatik e ki sot asiste yon bèl match foutbòl, n ap di bonswa. Bonswa. E kòman match la te ye? Kòman w te viv anbyans lan? Kòman plezi a te ye? Non, di pou premye fwa, se te byen. Premye fwa, se te byen. Mwen di a? E se te premye fwa w patisipe ansanm avèk nou? Premye fwa m vin la, wi. Ok, e kòman w swiv anbyans lan? Kòman sa te ye? Kòman w enjoy nou? Kòman plezi an ye? Wi, vrèman byen. Ou swete. M apresye l, m renmen jan. Ok, w ap tounen ankò? Wi. Ok, pa bliye show a se Leader Show, ou kapab swiv nou sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, tout kote. Epi, tout foto ki fèt pandan match yo, w ap jwenn yo yon sèl kote sou paj Facebook lan. Ok. Mèsi, bon bagay. E se Bon Foot 05. Bon Foot? 05. Antouka, n apresye. E sou YouTube, se Leader Show. Se sa. Bon bagay. Ok, so n ap kontinye. E nou ansanm avèk, ann di, dezyèm coach ekip Wach Wach de Italia. E coach la, kòman sa te ye? Kòman ou wè match foutbòl la? Bon, daprè sa k genyen, dirijan, m p ap ba w manti, afè pa m. E sa k fè m pa tèlman renmen match la, twòp gòl. E lè se yon match, yon piti konsa ki vini, ou bat li pou fè l respekte sa k rele yon gwo ekip. Wach Wach se yon ekip ki nan liy pou l al chanpyon. Paske nou gen Volcan, nou gen Leones, nou gen FCL, nou gen Arsenal de Tamarindo, nou gen Wach Wach ki nan liy nan la ki se ekip lokal. Dakò? Bèl travay. Bon, e se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Si w gen yon mesaj w ap voye pou fanatik yo, sa l t ap ye? Non, kisa m kapab di, fanatik yo konnen, menm si lapolis ap bay pwoblèm, men plezi a e bò isi a l ye. N ap toujou fè l chak dimanch paske nou gen Volcan k ap jwe le 11. Bèl plezi. Bon, se te yon bèl plezi, mèsi anpil. Bon bagay. E n ap di avèk tout moun, e match lan li fini la. Randevou a se sou YouTube, se Leader Show. Epi tou Bon Foot 05 sou Facebook la. Menm si lapli ap bay pwoblèm, nou p ap kouri Leader. N ap rete la!